Sa ki eksplike prezans nou la a? Nou se yon gwoup avoka nan Bawo Fòlibète ki estime ke peyizan nan plèn Maribawo ap fè yon travay òpè. Nou vini premyèman pou nou pote sipò moral ba yo. Dezyèmman, nou pral bay yon anvlòp nan famasi altènativ k ap fè yon kòlèt de fon pou travayè yo. E twazyèmman, nou vini pou nou pote sipò pwofesyonèl ba yo paske se yon batay, li gen alafwa batay diplomatik, politik. Nou zòt kòm dè avoka, nou vini pou batay jiridik lan, pou ke kèlkeswa kote sa te ka rive, men bawo Fòlibète kanpe avèk peyizan yo pou defann dwa yo, paske se a bon dwa pou ke nou menm, nou pran yon priz, nou pran premyè priz la dabò nan rivyè a, e nou gen pou nou pran plizyè priz pou nou travay, pou nou granmoun ekonomikman, alimantèman, pou nou kapab pran swen tèt nou. Se nan optik sa a, nou menm gwoup avoka sa a e lòt avoka ki poko rejwenn nou, k ap vin jwenn nou, nou estime ke li enpòtan lè sitwayen yo ap fè yon travay òpè konsa pou nou pote sipò moral ba yo, pou nou ba yo sipò ekonomik tou paske y ap bezwen lajan, e pou nou pote sipò jiridik ou pwofesyonèl ba yo paske kote nou rive la nou pa konn ki sa k nan tèt gouvènman an, nou zòt kòm avoka, kèlkeswa ide kontrè a sa peyizan yo ap fè la ki nan tèt gouvènman an, n ap kanpe anfas e sesi devan kèlkeswa tribinal nasyonal ou entènasyonal. Ok, nan yon kontèks parèy, se yon konfli ki pran yon anvègi entènasyonal. Nou menm antanke jiris ki gen opinyon sou dwa entènasyonal, ki opinyon nou ta renmen pataje avèk pèp la antanke novis nan kesyon dwa entènasyonal? Pou nou menm kòm jiris, selon akò ki te siyen antre peyi Dayiti e Larepiblik Dominikèn, pa gen yon konfli vrèman. Paske nou zòt nou poko jwi de rivyè a e Larepiblik Dominikèn ap jwi l pandan 11 fwa yo jwi l deja e nou zòt nou poko pran menm on ti priz. Se pou la premyè fwa n ap eseye pran on priz. Ò, akò a te di kèlkeswa pati yo kapab pran on priz pouvi ke li p ap koupe rivyè a. Nou zòt kòm avoka nou te vin la pou nou wè èske rivyè a koupe. Nou wè non, se on ti priz ki pran e rivyè a ap koule nan kou nòmal li, l ap desann nan lanmè a. Se a bon dwa, selon nou menm, e o rega dè konvansyon ki te siyen antre 2 pati yo, pa gen yonn nan yo ki vyole konvansyon an, e se a bon dwa pou ke Ayisyen yo, jodi an, kòmanse jwi de privilèj ke akò e konvansyon ke Ayiti te siyen avèk la Repiblik Dominikèn nan te akòde nou. A bon tèm de dwa, puiske Dominiken yo menm yo ap pwoteste paske nou menm n ap itilize rivyè la, selon ou menm, èske nou kapab konsidere tèt nou kòm dè viktim an se sans, puiske antanke premyè fwa ke nou pral pran l, gen tout mouvman de pwotestasyon sa yo, alò ke yo menm, a plis de 11 fwa yo gen kontwòl rivyè a, yo pran priz sou li. Nou konsidere pèp dominiken an, an patikilye prezidan Abinader kòm on san konsyans. On moun ki pa konprann kòmsi lè on pèp pataje yon il avèk ou, sa ki pou nou de a, nou tou de ka jwi ekitableman. Lòske prezidan Abinader pran desizyon fèmen fwontyè a, se on siyal li voye bay pèp ayisyen an. Li fèmen fwontyè a, li ouvri espri nou. Li fèmen yonn, li ouvri lòt, e se sa k fè nou zòt kòm avoka ki estime ke popilasyon yo Maribawo a entèlijan, espri yo ouvè, nou di n ap mache nan menm ouvèti sa a pou nou kontinye di pèp la yo pa sèl. Avoka nan bawo Fòlibète avèk yo, e se si kèlkeswa kote sa ka rive, nou la avèk yo. Fòs mesaj bawo Fòlibète a, se sou kisa egzakteman li chita? Li chita sou lalwa, sou ledwa. Paske gon konvansyon ki te siyen antre 2 pati yo e ke yonn nan yo dwe goumen pou pa vyole dwa lòt. E se dwa nou ki vyole lè La Repiblik Dominikèn fèmen fwontyè l e di l ap fèmen tout fwontyè l, ap revoke viza lòske nou deside pran yon ti priz pou nou kòmanse viv. M gen yon kesyon. Antanke pèsòn, antanke Ayisyen, kijan w konprann inisyativ dominiken yo, prensipalman Abinader antanke prezidan de la Repiblik Dominikèn? Nou trè klè sou sa, nou kwè ke se yon mezentèpretasyon e yon konpòteman ki dekoule de ansyèn pratik ke yo te genyen, paske souvan nou pa genyen de entèlokitè valab. Nou toujou gen de moun ki prè pou resevwa dikte nan men yo avègleman. N ap reprann, tankou Mèt Jonas sot site, travay de kanalizasyon k ap fèt sou rivyè Masak la pa gen anyen pou wè avèk vyolasyon de dwa, sitou trete 1929 la. E anplis de sa, lè anbasadè Smith Augustin te nan pòs, li te gen yon rankont ke yo te òganize antre des experts des deux pays. Ladan yo te genyen, pa egzanp, youn nan moun ki trè koni, pi pwòch nou, te genyen Maître, alò, Doktè Mesmy Marie Fleurant, se te youn nan konsiltan dalò. Mesye, alò, se de ekspè, yo te ap etidye anje ki genyen. Aprè etid teknik la, yo te revele ke pa gen kenn kontrent, kenn anje, paske priz k ap fèt sou rivyè Masak la, li p ap modifye debi dlo yo. E fò nou atire atansyon sou fèt ke rivyè Masak la, li alimante pa plizyè rivyè ann Ayiti. Nou ka site larivyè de Jan de Nant, nou ka di Jasa, gen plizyè lòt ki alimante l, Lamatri ki fè l sa l ye jodi a. Donk, se yon aberasyon. Apre Repiblik Dominikèn fin fè 11 priz, epi pou yon sèl n ap fè, epi pou yo kanpe nan pozisyon sa. Alòske nou respekte pwotokòl de dwa entènasyonal yo a la lèt. Anplis de trete de 1929 la, nou gen yon rankont, nou gen yon deklarasyon konjwent ki siyen. Men tande non, nou pèp ayisyen, nou rete kwè nan lapè, nou kwè nan amitye, men se nan diyite ak souverènte. A chak fwa ou deside atake dwa nou, ou pa rekonèt dwa nou, ou atake egzistans nou. Lè w atake egzistans nou, nou pa ka zanmi w. E si w vle pou nou ret zanmi, ann fè ekilib la. Jodi a, nou, avoka sila yo, ki soti nan bawo de Fò Libète, nou vini pou n vin di pèp ayisyen, notamman peyizan Maribawo, jodi a, kanal la se avni yo. Yo fèmen baryè a, men yo remèt nou desten nou nan men nou. N ap ouvri kanal la. Adelante, pa gen fè bak. E nou pare pou nou ale avèk tout zouti jiridik yo pou nou rive kote sa ka rive, paske nou nan dwa nou. E nou kwè, nou kwè e n ap site l. Nou di ke n ap poze tèt nou kesyon jiskaprezan, èske se yon konfli oubyen se megalomani? Mèsi. Mèsi.